fèt, sa k ap fèt? So AG Funds motherfucker. So, m vin fè yon ti pale avè nou la. Se pou yon patnè ki demontre ki kolòn anm, men misye pa zanman m vre. Sa k fè sa? Paske nou nan live konsa, wey. Epi misye anrejistre tout bagay yo pou l al gade apre. Apre sa, misye tag mwen, li di kèt, li di yo, si w ap pale, w ap byen pale yo wi nèg. W ap byen pale menn. Li di men lè m rive nan mitan videyo a, m blije bay vag paske m pa kapab menn. Li di w ap byen pale, li di men tout bagay devwale paske w pa met kach nen, ò sa vle di san djòl an moute menn. Shit! Ou konn nèg frekan? Men motherfucker a wi menn. Konprann? Yo wè w avè mande papa. Ou mèt poze son w, m ap rive sou ou. Men misye. M ap rive sou ou, mèt poze son w.